Vous dites musique, danse, peinture, cinéma, tourisme et autres, la référence n'est que Kafou Kilti. Kafou Kilti, se yon bouyon tandans mizikal ak pwezi, enfòmasyon sou atis ak aktivite kiltirèl yo. Strategic. Bonswa Nicolas, bonjou, bonswa le mond. Byenvini nan yon ènyèm edisyon Kafou Kilti. Bonswa Charly, bonswa tout fanatik Kafou Kilti yo. Deja nou retounen pou nou pote yon bèl emisyon pou ou. E deja Charly, sa ou pote pou fanatik Kafou Kilti yo jodi a? Jou ki te 31 mas 2022 a, nan okazyon konferans de près ke Zenglen li menm te fè pou l prezante pèp la nouvo albòm ni an Bravo, fòmasyon 5 etwal la Zenglen, ki gen nan tèt li Maestro Brutus, prezante nou yon nouvèl tèt nan fòmasyon an, ki se atis Shoomy, kòm lead vokal akote de Minix nan djaz la. Kiyès ki Shoomy, kote li soti, ki pakou li nan koze mizik avan menm li ateri nan Zenglen, tout ti detay n ap genyen yo talè. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube GS Film 509 la si w poko fè sa, epi swiv nou sou Facebook avèk Instagram sou non emisyon an ki se Kafou Kilti. N ap tounen. Vous dites musique, danse, peinture, cinéma, tourisme et autres, la référence n'est que Kafou Kilti. Nou retounen apre ti kout poz la, jan nou te anonse l lan, enben jodi a la nou pote pou ou yon bèl atis ke Zenglen li menm te anonse, ki se Shoomy. Shoomy, atis Shoomy ki gen pou vrè non li ki se Minouche Chouloute, fèt nan lakou Pòtoprens nan lane 1991, ki te gen kòm pasyon ki se mizik, enben ki te pral fè zam li anndan legliz nan yon koral ki se Chekanya, kote li ta pral pase 4 lane. Akote de la mizik, Minouche Chouloute dit Shoomy te gen rèv pou l te kapab yon enjenyè sivil, kote l ta pral kòmanse etid nan domèn sa, nan yon ti tan aprè ki ta pral chanje fizi l depòl pou l te kapab ale nan coaching scénique, enfografi avèk enfòmatik, nan sousi ke pou li kapab bay tout tan l oubyen konsakre plis tan avèk mizik. And I will always love you. Shoomy ta pral kòmanse fè konesans avèk gran piblik lan, se te nan lane 2016, nan konpetisyon Digicel Stars of Stars. Shoomy pa t chanpyon, men pakou li nan konkou sa te remakab, a tèl pwen eliminasyon li ta pral kreye fistrasyon de fanatik yo a òganizatè konkou sa. Men aprè, se la nou pral kòmanse wè Shoomy sou sèn e menm avèk dè kolaborasyon. Se konsa Shoomy li menm ta pral kòmanse fè ti pakou. Baby, prends-moi, vas-y doucement. J'ai tellement envie de toi, mon cœur se bat fort. Pa kite mwen dechennen, met men w nan men mwen. Vin kase met nan bòl mwen, mikse souf mwen. Al nan tout riyèl nan kò m, kole sous mwen. Shoomy fè premye eksperyans li nan djaz konpa, oubyen premyè konesans li avèk konpa, se te nan djaz feminin gwoup Artiz ak nan pwogram abityèl ki te konn fèt nan Cabaret Night, kote li ta pral jwenn anpil reyaksyon pozitif ki te pèmèt li kolabore avèk plizyè atis de renon, pami yo nou kapab site lejann Dadou Pasquet. Pou diskografi Shoomy, nou pral gade kisa Shoomy li menm li reyalize. Nou kapab di Shoomy pa reyalize gran choz non, la n ap gade la. Minouche Chouloute dit Shoomy gen yon palmarès li nan mizik solo. Li gen mizik Tounen ki soti an 2018. Nou pral tande la. Pa t janm doute lanmou te gen pou mwen. Tout pasyon te pou m rive lwen. Ankouraje mwen swiv rèv mwen. San rezèv ou te angaje rantre nan vi mwen. Nou gen L ap difisil, yon bèl mizik ki soti an 2021. De je w nan je mwen, men ou fè kòmsi ou pa konnen m. Ou fè tout sa ki pa fè m byen, pou ka montre m ou pa bezwen m. Ou imilye m, ou maltrete m, ou menm. Shoomy kolabore avèk BIC sou yon trè bèl mizik, yon mizik li vrèman renmen anpil. Alò, m vrèman renmen. Mwen wè n ap konte kadav, mwen wè n ap bwè dlo bave, mwen wè n ap fòme esklav, n ap betize moun save, mwen wè n ap konte valè lajan nou detounen, mwen wè n ap konte sou Ayisyen k p ap retounen. Shoomy kolabore ak BIC sou Dyab pa konte m, Bondye konte m an 2019. Nan menm ane sa, li patisipe sou pwojè Drôle de drame de Ralph Leroy, yon pwojè ki te reyini pami meyè atis fanm peyi a konnen, tankou Tifane, Misty Jean, Miyou ak Tamara Suffren. An 2020, pandan peryòd pandemi an, nou kapab di Shoomy te fè pati premye atis ayisyen ki te fè live vityèl sou rezo sosyo yo. Ebyen, an 2022, jan ke nou te anonse l nan tit la, Shoomy entegre gwoup Zenglen an, gwoup 5 etwal la, akote Deminix pou pote mizik pou gran piblik lan, pou fanatik Zenglen yo. Se la nou mete yon bout pou emisyon pou jodi a. Mwen espere ke nou aprann de atis sa e deja nou swete Shoomy siksè e ou menm ki pral gen pou swiv Zenglen, mwen sur ke ou pral apresye, konnen ke ou pral satisfè. Charly. Alò, se te ansanm enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou sou lavi Shoomy, ki se nouvèl chantez gwoup Zenglen an. Ebyen, se sou pwen sa a nou mete yon tèm avèk emisyon an pou jodi a. Randevou se pou yon lòt bèl videyo avèk emisyon Kafou Kilti. Non pa m se Charly P. Legrand, le géant du monde. Vous dites musique, danse, peinture, cinéma, tourisme et autres, la référence n'est que Kafou Kilti. Kafou Kilti, se yon bouyon tandans mizikal ak pwezi, enfòmasyon sou atis ak aktivite kiltirèl yo.